Ou fèt 25 jiyè? Avanse, avanse, avanse. E ou menm? O, premye out? Avanse, avanse. E ou bèl madam? 13 out? Avanse, avanse, avanse. Si w fèt 23 jiyè pou rive 22 out, owoskòp ou se Lyon. Ou lye avèk solèy. Sa vle di ou se yon moun ki briye nan enèji w, nan lidèchip ou. Nan videyo sa a, nou pral ba w tout konpòtman ki lye ansanm avèk Lyon. Men jis avan ke nou ba ou yo, kite m di w yon bagay. Lè w like, ou fè kè m kontan. Lè w kòmante, ou fè kè m bat fò. E m ap di mèsi a chak moun ki kòmante, ki like. E si w like, ou kòmante, ou abòne, kè m kontan, se tankou lè manman m sot nan mache, li vini avèk pen, avèk zaboka. Pa bliye like, abòne, kòmante pou fè kè m kontan. Ok, ann al nan sijè a, nou pral pale w de konpòtman lyon. Men kèk karakteristik ki lye ansanm avèk moun ki fèt 23 jiyè pou rive 22 out yo. N ap pale de lyon. Moun sa yo se lidè natirèl. Sa vle di, yo gen sans responsablite, yo gen sans chèf. Yo fasil pou yo pran responsablite. Sa vle di, si yon bagay ap fèt, ebyen w ap jwenn lyon yo nan tèt pou yo pran desizyon. 2, Konfyans nan tèt yo. Yo souvan gen anpil asirans e yo pa pè montre kisa yo ka fè. Renmen briye. Yo renmen fè moun remake yo, swa nan travay, nan legliz, nan lekòl oubyen nan lavi sosyal. Y ap toujou fè omwen on bagay pou kapte atansyon moun, pou moun kapab remake yo. Pa pou otan tou, yo konn ap goumen ak on timidite anndan yo. Moun sa yo trè rezève. Yo ka viv avèk dyab, avèk Satan, ak Jezi, ak Letènèl. Yo pa fache fasil menm si w ta fè yon bagay ki grav. Men si w kite yo fache, 5 segond twòp pou yo eklate tankou yon misil. Yo trè detèmine. Lè yo met yon objektif sou tab la, y ap goumen pou yo reyalize objektif yo, rèv yo. Yo pa bay vag fasil. Yo se konbatan e yo se vrè sòlda. Ti feblès lyon yo genyen, yo kapab vin twò fyè, twò dominan e yo vle tout atansyon yo sou yo. Lè w twò fyè, twò kwè nan tèt ou, sa konn rann ou pran kèk desizyon san ke w pa mande konsèy, e sa konn vin fatal pou ou. Konsa l ka bon, konsa l ka fatal pou ou lè w pa pran konsèy. Jasmin, woz, vaniy se pafen ki mache ansanm avèk lyon. Yo bay sant cho, sofistike epi yo atire atansyon. Pou koulè a menm, se koulè dò, oranj, jòn, wouj fonse. Koulè sa yo se koulè ki cho, ki atire atansyon paske n konnen lyon fò l fè w remake l tout kote ke l pase. 1, 3, 10 avèk 19 se nimewo chans ou e ou plase an senkyèm pozisyon nan 12 siy zodyak yo, sa nou rele owoskòp yo. Alò, se videyo sa mwen te pote pou ou, ou menm antanke lyon, di nou si konpòtman sa yo lye avè w, èske w retwouve w nan konpòtman sa yo. Mwen menm, antanke lyon, m santi ke m retwouve m. Èske ou menm ou retwouve w? E si ou menm tou ou pa lyon, ekri nan espas kòmantè la ki owoskòp ou oubyen ki dat ou fèt, konsa n ap gen fasilite pou nou pote owoskòp pa w la pou ou. Mwen te kontan ansanm avèk ou, randevou m avè w se ap demen si Dye ve pou yon lòt videyo k ap pi bèl, k ap pi cho.